Se pou nou ri ansanm. Jan m tap swiv la, Kev genlè te byen pase wi. Baby girl, bagay mawozo Kev ap jere tou non. Non m pa kwè bagay mawozo l tap regle. Paske m abitye fè kou avè l, m konnen son ti jèn jèn li, sak fè nan men l m te lage kou a pitit. Antouka m kwè nan li papa. Mwen menm tou pitit. Oh oh, nou byen kwè nan li. Men li poko rele w? Non li poko rele m non, m bezwen l pou m fè yon ti pale avè l pou m konn kòman sa te ye, sak di, sak fèt, pou nou ka konn ki pwosesis pou nou mete an kou. Ebyen ok. Donk, eseye rele l, pale avè l epi pou n jere tout bagay. Epi m a di w tout sa k tonbe. Ebyen pa gen cho non. Ebyen ok, ou konnen nou pa t gen randevou si n t ap kwaze, sa m t ap di w pitit. Pa bliye pita m ap vin dèyè bagay la. Non ou pa bezwen enkyete w. M konnen w pye poudre w ye. Non ou mèt vin dèyè l, w ap jwenn li. Bon m di w m kite l pou ou monchè. M kwè nan ou manman. Èske m te ka achte pa m non menm pou w pa t achte. Ebyen ok. Ok. Dakò cheri. Yo baz, poukisa w konnen m fè w vin la pitit? Bon, pale avè m non. E konsènan sòti nou te fè avanyè a, ou konnen m pa t chita kote w lè w t ap pale a. Kounye a m bezwen konnen kòman sa ye, kòman sa te dewoule pou m ka konnen èske manzè sou sa. Kòman w wè bagay yo? M bezwen konnen kè m cho. Bon, m ka di nou pale ase. Nou pale ase, men kòmsi parapò jan l pale avè m, li pa tèlman montre m kòmsi li sou sa non, men fason ke li reponn mwen, m gentan wè li vle enterese, men ou konnen fi li toujou ap fè, fi toujou ap fè ti kapris, li ap montre w li pa sou sa kounya. Li pa vrèman kòmsi li vle montre m sa ke l vle an. Men tout bagay te byen pase. Ya, okontrè tout bagay byen pase, nou fè echanj nimewo, so lè m rive lakay, m rele l, nou byen pale, okontrè li pwopoze m, li di m ki lè n ap wè, èske m ka vin lakay li. Oh oh, li gentan envite w lakay li? Li gentan envite m lakay li. Oh oh, ebyen depi sa manzè ap sou sa monchè, si l envite w lakay li tou. Ya. Oh oh, men sèl bagay ou konnen m p ap la nan moman w pral lakay li a, fò w byen jere tout bagay yo wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. M ta swete w tou bon tou wi. M ta swete w tou bon nan dezyèm fwa paske w konnen nou pa vin pou lapè. Donk sa vle di met bon bagay, m ta swete w byen pase. Ok, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok. Ya. Kèt, jan bagay yo ye la, fò m ta gon sèvant wi. Epi tou, e m poko menm konnen kilè m ap chanje kay la. Wi, kòm ou di m nou se de bon zanmi, men èske w ka di m, kòm e patnè m ou ye, èske w ka di m kisa l renmen, tankou lè m pral wè l, kisa m ka pot pou li? Di m. Bon, epòk m te lekòl avè l, li se yon moun ki te renmen flè anpil, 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 anpil. Li te vrèman renmen flè. E sa k fè si w prale pito w achte yon bèl ti flè pote pou li. Yon bèl flè? Epi sa w di a se yon bon ide tou, konsa tou w ap pi byen kapte atansyon manzè. Ebyen ok, paske se sa n ap chèche kòmsi pou nou kaptive atansyon l. Ou wè sa m di w la? Wi, ebyen sa l ye wi. Ebyen ok, e so, m panse lè m pral achte flè an, w ap akonpanye m paske ou konnen ou plis konnen kisa l ke l renmen. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, m panse l ap pi bon konsa. Ebyen ok, epi m ap ede w fè yon bèl chwa epi pou w ka ba li monchè pou nou ka kapte manzè. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen sa l ye. Ebyen sa l ye, ban m di w, n ap jere tout bagay tèt kle. Epi m va sonje m di w tou met tout may pou w gentan bon, pou tou bon paske nou pa pral fè ni de. Nou kòm nou, m ta di nou, epi w wè l yon lòt fwa lakay li a, ap gentan fè de pase. Nou p ap menm fè yon twa pase, pwochèn twa pase a, se ti bagay womans ki pou ap regle paske fò tou bon monchè. Ebyen pa gen pwoblèm, nou konnen. Dayè m konnen se yon djètlemenn ou ye, w ap jere tout bagay byen papa. Ya m ap jere tout bagay. Ebyen ok, antouka m byen kontan kòm ou di m tout bagay te byen pase. E n a toujou pale, n a kominike epi lè w pral lakay li a fè m konnen pou nou ka jere tout bagay. Ebyen ok, n ap jere tout bagay. Ebyen ok. Ebyen m kontan wè w. Ebyen ok. Ebyen n ap pale. Enhen, ebyen m ap tou vire tou wi. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Lage non baz. Chanje kay la. Gade m leve jodi a la menm anyen m pa santi m te ka fè la. Si m te gen yon moun ki t ap travay, m t ap di entèl fè sa, fè sa pou mwen, m t ap gentan fè l. Bon m rele Dani pou l vin a mwen nan paske m pa kapab pou kont mwen. Mwen gwosè bout kay sa. Sa byen yon timoun ye m pa ka fè anyen ladan l. Oh oh, ou te tou prè telefòn sa manman? Kòman w ye? Anfòm cheri doudou. Ah ok, banm di w yon bagay. Ou sonje m t ap pale w de bagay sèvant lan? Pitit, pitit, ou konnen m poko ap chanje kay la. Mesye Sley ap di m pil pawòl, ou konnen. An atandan, m ap ret lakay mwen toujou. M bezwen sèvant lan, pitit. An? An, e lakay mwen w t ap vini la? Enben, tou pase pran l, epi mennen l ban mwen, sa w wè. Dakò cheri. An m ap tann ou. Dakò. Sa m pa ka fè anyen pou Bon, Love la ap toujou pran sèvant lan. M byen kontan sa cheri. Antouka te m rele Fanny pou m konn kote m ap jwenn li. Alo Fanny? Kòman w ye? Enhen ou gentan wè kiyès wi? Wi, Dani. Enhen kòman w ye? Ou anfòm? Kote w ye la a? Sa w konnen m bezwen vin chache w wi pou m mennen w kote a. Kibò m ap jwenn ou? O o! Jous nan raje sa a? An, lè m vini w ap eksplike m? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ebyen m ap rive sou ou kounya. Ebyen dakò. Salut chère. Salut. Kijan ou ye? Anfòm e ou menm? Mwen anfòm wi, a yon kè kontan. Sa k fè sa? Paske m kontre w. Dezyèmman, m espere jodi a gen yon vrè repons de sa n te pale a. Ou pa di m non? Kounya. M ba w tout tan w pou reflechi de sa. M reflechi se vre. M pap ba w manti, m panse avèk tout sa w di m. Men, pwoblèm nan, se paske m gentan pran twòp kou nan lanmou deja. M vin pè. M pa vle pou kè m rebrize ankò. Paske m pran twòp kou, m pa gen chans nan lanmou. Anfen. Babe, m gentan fè w konfyans. M espere w fè m konfyans menm jan an tou. L ap difisil. Paske chak fwa m fè yon moun konfyans, yo desu. Ebyen ok madam, je ap tann ou. Oh mèsi wi Jezi, madam nan resi sonje m bò wout la. Mèsi papa, paske la vin chache m. Tann dat m ap done bò wout sa. Moun yo manke sakrifye m bò wout la, m pa konnen sa yo wè sou mwen. Menm yon ti kòb ewo yo te ban mwen, yo pran l sou mwen. Mèsi wi Jezi. Hey! Jous kibò madam sa ye anba bannann sa la Bondye papa? Oh oh! Mwen m poko wè anyen non mwen menm. Oh oh! Kote l dwe ye la? Men kote l ye la mezanmi? Oh oh! Oh! Jous la w al kache kò pitit. Bon, ou byen di ou fè moun konfyans, yo desi, men m si ke se pa mwen menm. Wi, se pa ou menm vrèman, men m pa konn kè w. Bon, ou pa konn kè m vrèman, menm jan tou, m panse ou pa ta renmen konn kè m? Ta renmen konnen l, men aprè sa, m pa vle pou se epin sèlman k ladan l. Non cheri. Pou vin blese m aprè. Wè, m pap gen sa. M espere sa. Bon. E klè, sa ap gen sa. Mwen te touye ti pay ou te pase konsa. Nan wout la wi. Chaje. Sa w ap fè jous la piti? Ah madanm. Nan raje sa w vin kache. E kwa e bò lari a m konn wè w. Ah madanm, depi lè w te fin rele m nan telefòn nan. Epi te gou jèn gason, ou konnen jèn gason pa vle wè jèn fi. Kounya la, oh oh, pandan m ap dòmi m santi y ap rale dra sou mwen. Kounya se pa kouri m kouri. Men konsa nèg yo gwòs mwen bò lari a. Kounya w tou vin kache kò w nan raje a? M kache la madanm, m byen kontan w vin dèyè mwen madanm, paske yon mizè m ap pase bò lari a. Enben apa m vin pran w, enben leve n ale non, leve n ale pitit, apa bò raje a fini pou nou. Ok madanm, mèsi anpil wi madanm. Non, non pa gen pwoblèm, ou pa bezwen enkyete. Mèsi anpil madanm, e Bondye k kwè nan kisa w Sèlman m ap mennen w yon kote, ou m te gentan pale w de prensip de tout bagay, pa fè m wont. Ah wi madanm, m p ap fè w wont madanm, ou mèt konte sou mwen madanm. Enben ok, anba n ale non. Wi madanm, mèsi madanm. m pa bezwen frape non, ban m rele l pito. Alo, men m deyò baryè a wi. An, li tou ouvè, ebyen ok. Dakò. Oh oh, sa w gen la a? Ah, madam, e pa nan chato w ap mennen m la, madam. Gade gwosè chato. Ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Oh oh. Ou mèt ann ale. Ou genlè pè kay la. Ou pa bezwen pè, ann ale. Madam, e pa m fè m pè non, madam. Ann ale. Oh oh, apa w ap ret dèyè? Non, madam, m deyò wi. Oh oh, ann ale non. Ah, fi. Oh oh. Hey, e pa ti kote non pitit. Kilè w penyen la? Byen wi, m penyen madanm. Oh, yo byen bèl pitit. Mèsi cheri. Chita non. Antouka pitit, sa yon moun nan m mennen pou ou. Men ni pitit, bon, ba l prensip kay la, di l jan nou fonksyone, ke nou pa sèvi a moun k ap vòlè afè moun, moun dwèt nou, moun bay, bon. E ou menm ki mèt kay la, pale avè l. Kòmsi jan m wè w ap gade w anvi chita tou? Epi chita atè a non. Madanm. Ou sa menm isit la meprize moun, monchè, alò m Pòtoprens. Rad ki sou ou a pi pwòp ke atè a. Ey, ala fi frekan. Fò m di w pitit an pasan. Konnya la, kibò w jwenn li? M al gon vye sant. Nan raje a pitit la l rete kote m te konn wè l la, m pa menm wè l la, e lè m rele l li di m li pa la, lè m ale nan raje m jwenn li ye, m tande yo fè tanta sou li, jèn gason sesi, jèn gason sela, bagay, humm. Ebyen cheri, jèn gason isit t ap met nanm sou ou? Pase wè w san nanm. W ap swiv pitit. Bon m di w, konnya la, konnya demwazèl, konbyen pitit ou genyen? Yon demwazèl granmoun. 4 pitit madanm. 4 pitit. Konnya la w pral vòlè bagay mwen pou voye bay. Epi m panse l pa gen pitit wi, lè m ap pale avè l la li di m manman l papa l, wi sa fè w pa ka fè moun andeyò konfyans, li di m manman l papa l li kite andeyò. Depi a 8 an yo nan tout aktivite. An ou te gen pitit la Fanny? Ban m di w yon bagay, an pasan, ou wè kay la? Ok Angelo, m gen ti kesyon pou ou. Pale avè m cheri. M ta renmen konnen poukisa w renmen m. Èske se pa sou bote, sou bèl anfòm w ap gade? Paske laplipa dè jèn gason deyò an se konsa yo ye, se gade fanm sou bèlte, sou bèl anfòm, epi di ah manzè anfòm anpil wi, ban m wè si m ta rive sou li pou m fè yon kraze. Èske se pa sa ki nan may ou menm? Poukisa w renmen m? M ta renmen konnen. Babe, si m ta pran tan pou m ta ap esplike w kijan m renmen w, m pa kwè m t ap kab fin di w. Mwen panse alavni, lè nou fin renmen, w a wè poukisa. M wè l, madanm. Ban m di w, isit la m pa sèvi ak anpil magi. Isit la m pa sèvi avèk moun dwèt long. Epi tou, tout afè m toujou tout atè a. Ou sipoze tout sa Sabi lage atè, ou sipoze ranmase paske se yon timoun li ye. Epi travay maten midi swa. Sa e sa m konnen. Wi. Maten midi swa. Epi tou, m pa ka vini, menm kan ou pa fè anyen, pou m jwenn ou chita sou kanape. Ou tande? Se prensip mwen, m pa ka di anyen pou ou. Se tout djòb ou te bezwen m bay li, tout prensip li mete m pa ka redwi l pou ou. Depi e pa mizè l ap fè w pase. Epi tou, ou wè gode isit la, m pa vle w bwè ladan l. W ap gen gode, l ap w ap bat pou ou. Wi, m gon gon bagay, gon vye gode m te gen la, e li m pral bwè. Epi bòl isit la, m pa vle w manje ladan l. Se gon vye bòl m t achte, m panse m t ap byen che, epi malerezman. E ou Kounye a madanm la mouche w pou pare. E ou di sa. E ou di sa, se prensip y ap ba ou bèl bebe, se prensip y ap mete sou ou. Ou pa gen dwa pou di anyen. Ok, se travay ou te bezwen travay, y ap ba w travay avèk kondisyon pa nou. Ok. Ou konprann sa m di w la? Epi tou, pou kiyè, dayè lè w ap vini ou te sipoze mache ak kiyè wi. W pa mache ak kiyè? Madam, Pòtoprens pa vini madam, li pran kiyè kay moun. Pran kiyè kay moun epi w mache ak kiyè plastik pou ou. Lè w pral manje nan kiyè mwen, m ap bay Sabi manje. Apre sa, ou pa mande l si l konn fè manje byen tout sa, paske mwen konnen m p ap vin manje manje pa gou la non. Pitit m bliye. M espere sa. Bravo. M te di bay sa pou ou. Mèsi. Bravo chérie. Madam, m konn fè manje, madam, m konnen moun andeyò men m konn fè manje. M ta swete sa. Nan m ta renmen goute mwen bon mwen. Oh madam, goute menm pou wè madam. Eh! Ti manman sou mwen ti fi. Oh oh. Men kounya e konsa moun goute men moun nan. Wi madam, bon di m konsa pou m ba l goute menm pou l wè. E pa lè l di w sa cheri, se manje kòmsi li ta renmen pou fè pou l manje pou l wè si w konn fè vre. E sa l vle di w. Ok, m pa t konn si se konsa. Sa vle di pla moun pou l te pran an pou l goute pou l wè si w konn fè manje. Vye dwèt. Mwen pa ka panse la. Oh. Antouka, fason w pale ansanm avè m fè m vin gen yon ti konfyans nan ou. Epi premyèman, ou di m ou kwè nan tèt ou epi ou kwè nan mwen. Bon, sa se yon gwo pawòl ou di a, bon m pa kwè pou m ta pase sa atè, pou m ta pran sa alalejè. Bon, m dakò, repons ou t ap tann nan, se li menm egzak. Ou serye cheri? M te tou prè pou m te reponn ou. Gen rezon te di m santi a, e rezon. M pa di w santi, m te di w ou pa santi non. Antouka, love la ou menm fo poze w tou, e bon e li k pral fè netwayaj sou yo lè w pa pral kite l ap benyen ladan. Si w te gentan di m se li k t ap vini, m t ap kite yon doum dlo, t ap plonje l nan dlo a, wi, epi w t ap plonje lè sa nou vin avè l. Oh madanm plonje m nan doum dlo. Pou yo pa lage depi yo anba, pou yo fè tout vye salte yo. Ebyen ok, kounya e bon nou pa nan pil pale anpil avè l, nou gentan di l tout bagay, bon ofiramezi n ap swiv li pou nou wè ki prensip nou ka ba li de plis, epi ou menm tou selon jan l sèvi avè w, Wa rele m nan telefòn pou fè m konnen. Lè m vin la tou, m ap swiv tout bagay. Kounya, e pran li, al moutre l chanm li, donk mwen menm pou m ka deplase, ou konprann? Èske m oblije ba l chanm? Kanmenm, li pa ka pa gen kote pou l dòmi. Ou mèt ba li valè chanm ou gen anlè a la. Wi. Sa m gen ki pa gen twò bèl kabann, m a ba li an atandan. Al moutre l chanm li tout bagay. Ann ale non, m al konsidere yon pitit konnen m te lòt bò a. Ann ale. Fanny pitit pa fèm wont non. Non madam m pap fè wont. Men madam ou wè madam nan frekan tou madam m pap fè wont non. Oh sèlman pale byen pa fèm wont m di w. Dani ou pa pran menm avèm non. M al antre ti salòp la chanm. Ebyen ok. Oh, wap montre l la avan? Sa e sal a manje a. Sa e kote pou l manje. Sa e kote pou m manje mwen ak pitit mwen epi si yon zanmi m vini. Pa ou menm non m di. Wi madam. Ok, sa e kwizin nan. Kote pou al fè manje. Kote m pral pase w tès pou m wè si w konn fè manje. Epi sa m sot resevwa w la. Bon, banm moutre w, banm byen moutre w sa e kwizin nan. Ou wè l? Wi madam. Ou wè l? Ok. Men, e akoz ou vin pale ansanm avè m plis de sa, ou vin fè m kontan, fason w pale, en, sa k fè m ap reponn ou jodi a. Wi, m dakò pou m ansanm avè w. Waw! Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non. Ebyen m pap twò rete non. Ou pa konn wè bèl bagay sa yo. On ti tèt ou bo la. Wi. E wè sa m sot resevwa la. Sa e salon an. Fò l toujou pwòp paske se lè zanmi m yo vin la se la m konn resevwa yo. Ah wi madam. Evidamman. Ok, m al moutre w chanm nan anlè a. Epi swiv mwen, epi atann pa vit anvan la fè m byen anvan. Paske m deyò lontan, fò m rantre. M ale. Ok, m panse n ap pale lè w rive pita. Wi, n ap pale plis. Bon, pa ret nan wout non. Non cheri. Dakò. Dakò, babay. Waw. M te santi sa. Depi se lè m, depi lè m ap vini an. M te santi fanm nan pa ka pa reponn mwen. Waw. Ok. Mèsi. Ebyen m pral ale la paske kè m kontan la. Fò m di patnè m nan sa, lòt patnè m nan sa. Gen fanm nan.